Coucou mes beautés, m espere nou anfòm, m espere tout bagay nèt ale byen pou nou. Bò kote pa m, tout bagay nèt trè byen ak Jezi. Nan videyo jodi an, mwen pral pataje yon swen ansanm avèk nou. Swen sa, li se yon netwayan, ou menm ki gen mak pitit, ou menm ki gen po boule akoz yon krèm eklèsisan ou t ap itilize, ou menm ki gen akne, e ou menm ki gen bouton tou, w ap kapab fè swen sa yon fwa chak semèn. Avan menm ke mwen montre nou engredyan n ap bezwen pou nou reyalize swen sa, mwen remèsye nou chak, mwen remèsye nou chak ki toujou gade videyo yo, ki toujou pataje yo e like yo e kòmante yo. Lè nou gade yon videyo, nou like li, nou kòmante e nou pataje l, nou sipòte m, nou fè m plezi. M ap mande nou kontinye fè menm egzèsis lan e konsa sa ap plis motive m pou m travay e pou m satisfè nou. Si toutfwa ta gen kèk nan nou ki ta renmen m fè yon swen pou nou oubyen tou ki ta renmen m fè yon videyo pou nou, se avèk yon plezi m ap fè l pou nou, men n ap ekri, n ap di m sa nan yon kòmantè oubyen nou prale sou kont IG Ti Sekrè a, n ap ekri m, mwen menm m ap fè l pou nou. Lè m verifye done analitik chèn nan, mwen remake gen anpil nan nou ki gade videyo yo men nou pa abòne. Si nou gade la ansanm avèk mwen, nou genyen 52,5 pousan moun ki gade videyo sou chèn nan men ki pa abòne. E sèlman 47,5 pousan moun ki abòne yo ki gade videyo. M ap mande kisa k pase, èske se kontni yo nou pa renmen, oubyen nou pa renmen fòm tèt mwen, oubyen tou sa nou te panse a nou pa, sa nou te panse a l pa sa. E m ta renmen nou amelyore sa. Lè nou gade videyo yo, si kontni an enterese nou, abòne konsa. Lè nou fin abòne, aktive ti klòch lan e konsa, lè yon videyo lage, lè yon notifikasyon monte sou telefòn nou, tou klike sou li pou nou gade videyo a. An nou swiv ansanm avèk mwen kòman mwen reyalize swen an e avèk ki engredyan mwen fè swen an. Pou nou fè swen an, nou bezwen sèlman 2 engredyan ki se bikabonat de soud avèk lwil amand dous. Bikabonat de soud lan, li se yon antiseptik, li anti-enflamatwa, li limite sekresyon sebòm, li se yon eksfolyan natirèl e li trè fasil pou itilize. Li bon pou akne, li bon pou dan moustik. Lè moustik mòde w, ou ka pase l nan mak la. E ou menm tou, si po w boule akoz yon krèm eklèsisan, ou ka itilize l. Lwil amand dous lan, li vrèman bon pou po ki sèch, po ki irite. Li se yon adousi, li bon pou mak pitit, li rich an vitamin A e li idratan. Nan yon veso ki pwòp, mwen pran 2 kiyè a kafe bikabonat e yon kiyè a kafe lwil amand dous. Mwen melanje yo ansanm. Ou menm ki vini sou chèn nan pou premye fwa, mwen di ou byenvini e m ap envite ou pou ou abòne avèk chèn e aktive ti klòch lan si toutfwa kontni an enterese ou. E m ap tou anonse ou ke sou chèn nan nou pataje anpil swen, swa pou cheve oubyen pou po. Lòt semèn nan, nou pral pataje lòt videyo k ap vrèman enteresan e n ap renmen tou. Vin ban m yon pat ki pa twò solid, yon pat ki fasil pou aplike. Answit, lè mwen fin melanje l, mwen lave vizaj mwen avèk dlo epi savon, epi mwen seche l. Answit, mwen aplike swen an. Lè mwen aplike swen an, mwen fè mouvman sikilè yon fason pou po mòt yo kapab sòti. Swen sa a, li se yon netwayan, li 100% natirèl. Li bon pou mak pitit, li bon pou bouton, li retire selil ki mouri nan vizaj, e li se yon bon netwayan pou kwis ki chofe ak anba tete ki chofe. Donk, si toutfwa w ta gen youn nan pwoblèm sa yo, pa ezite fè swen sa e pase l. Swen sa w ka pase l nan tout kò nèt. Men kòm se pou vizaj mwen mwen te fè l, mwen pase l nan vizaj mwen. Si ou menm ou te reyalize swen sa e ou satisfè de li, fè m konnen nan yon kòmantè. Lè nou fin pase swen an, n ap kite l poze pou 20 minit. Aprè 20 minit, n ap lave vizaj nou avèk anpil dlo. N ap pase, n ap rense vizaj nou avèk anpil dlo, men lè nou fin rense vizaj nou, n ap toujou santi vizaj nou gen yon ti jan gra. Se akoz de lwil amand dous lan. Men, si w vle, ou ka pase savon, men si w vle tou, ou ka kite savon. Ou ka fè swen sa a le maten, oubyen tou ou ka fè l le swa avan menm ou dòmi. Ou ka fè l nenpòt lè a. Men nou konnen bikabonat lan li vrèman sansib. Lè nou fin fè l, evite, lè nou fin fè l, oubyen lè nou fin aplike l nan vizaj nou, evite al mache nan solèy pou n al swe pandan swen an nan vizaj nou. Li pa bon lè nou fè l konsa. E si w poko fè swen sa menm, mwen ankouraje w pou fè l. Lè w fin fè l, ou fin fè l jodi, demen, dè demen si Dye ve, rezilta ap vizib. W ap wè jan vizaj ou te ye a oubyen jan mak pitit lan te ye a, y ap diminye. Se swen sa m te gen pou m te pataje ansanm avèk nou jodi an. E mèsi paske w gade videyo a, mèsi paske w like li, e mèsi paske w ap pataje l. N ap kwaze nan lòt videyo, swa pou yon swen pou cheve oubyen yon swen pou vizaj. Bye bye!